Zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou, yon ti bagay, yon ti pale anpil pou nou ki trè kout, ki trè senp e ki trè veridik. Jodi a mwen vin fè nou konnen ke si Bondye pa t Bondye, poukisa anpil ougan malfektè ki konvèti yo, poukisa yo konvèti? Se paske Bondye se li menm ki Bondye, aprè l pa gen ankò. Se pou sa li di w ke li tou pwisan. Ou konprann? Poukisa Demele ki t ap mennen nan lemond, kote ke l t ap fè videyo, ti mizik komedi, bagay sa yo, moun t ap apresye l, t ap ba l love, moun t ap jwe pwogram, li t ap jwe pwogram, li t ap fè kòb. Poukisa l kite bagay sa yo, l vin konvèti? Hein? Poukisa aji mal konvèti? E l ap eksplike w tout deta bagay li te konn ap fè, jounen jodi a l vin konvèti. Li vin yon moun k ap preche pawòl Bondye. Hein? Nou gen anpil egzanp devan nou toujou. N ap gade frè Gab ki se yon jèn gason aktyèlman la ki konvèti. Hein? Konvèsyon misye a, li bay anpil angouman avèk lòt jèn k ap mal viv. Gon dal atis ayisyen, kòmsi m ta di w jèn atis ayisyen, se konvèti yo te konvèti, alèkile yo t ap gentan byen lwen nan afè bagay atis yo ekonomikman, konprann, yo t ap byen stab. Men nèg yo pa kont, yo pa chache pye Bondye. Èske w konprann? N ap gade, gen yon malfektè la, nou konn ap swiv, ki fè la une sou rezo sosyo yo, k ap eksplike w konbyen fason yon moun kapab mouri, yon moun ki pa anba pye, anba zèl Bondye, ki pa nan pye Bondye, kòman l kapab mouri. Èske n konprann sa m vle di nou an? Gen yon dal atis ki konvèti. Poukisa? Se paske eksperyans yo fè avèk demon, eksperyans yo fè nan mond envizib, eksperyans yo fè avèk dyab la, yo vin reyalize ke gen yon Bondye. Paske yo vin jwenn feblès dyab la. Paske yo jwenn yon lòt fòs ki pi fò ke fòs Bondye a, ke fòs dyab la. Padon si m di sa. Gen yon fòs ki pi fò ke fòs dyab la, ki se fòs Bondye a, ki se le fòs Dye tou pwisan, ki se fòs Jezi Kris la, paske Jezi Kris li menm li te mouri, li te desann nan kibò sa, li t al pran kle, li t al pran kle nan sejou dè mò pou nou, se sa k fè l te mouri pou nou. Tankou yon moun wè k mouri pa mò malfektè, mò ougan, mò dyab rasyal, mò demon, moun sa yo se moun ki pa gen pwisans Bondye sou yo, paske Bondye di li menm, li pwomèt pitit li pa ka mouri nan nenpòt kondisyon san ke e pa li k bay pèmisyon. Se sa k fè, jodi a m fè ti pale sa, jis pou m kapab di nou, gen anpil nan nou menm, vrèman vre, k ap chache met bèl ti rad sou nou, k ap fè mond lan plezi. Men si nou fè Bondye plezi, l ap pi bon pou nou. Konprann? M konnen ke gon pwoblèm k ap ravaje nou ki se, kòmsi m ta di w, senserite, laverite, e se pwoblèm sa ke nou gen, nou pa vle mache nan bòn mach la. Bon. Antoulèka, sof ke m fè ti videyo sa pou m te ka fè ti pale sa ansanm avè nou. M swete ke nou konprann. N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò, nan yon lòt ti pale anpil ankò. Pa bliye non an se Frè JJS Elpintol.